Bonswa, bonswa, kòman nou ye? Jodi a la, nou nan pak, n ap fè yon ti videyo ki p ap long, ki p ap kout, nou jis ap pale ansanm avèk ou. Ou menm ki fèk tonbe sou videyo sa a, ba li yon like, kòmante, apre sa tou abòne ansanm avèk nou. Poukisa mwen di w tou abòne ansanm avèk nou? Nou sou tout platfòm yo, men YouTube nou bezwen yon kominote nan YouTube. Fè nou jwenn yon gran kominote nan YouTube la, ou ka ekri m nan kòmantè a, ou ka ekri m sou Facebook, di ou ka mache ansanm avèk mwen pou fè YouTube mwen an grandi, ok? Donk, sa m vin pale ansanm avèk ou la, videyo sa, se pou ou menm k ap viv USA. Si w ap viv USA, kòmante nan videyo a w ap viv USA. Mwen vle ofri w yon gran opòtinite. Opòtinite sa, li pou nou menm ki ap viv USA, ou nou menm USA, se paske si gen moun nan lòt peyi, yo ka anwole moun nan peyi kote yo ye a. Lè m rive direktris, mwen ka anwole moun entènasyonal. Donk, pou le moman, mwen rantre nan biznis la, mwen pa ka anwole ou menm k ap viv nan yon lòt peyi. Men lè m rive direktris cheri, m ap ka anwole w. Donk, ou menm k ap gade videyo sa, si w ap viv nan yon lòt peyi, ou tonbe sou videyo sa, ou ka share l ba yon moun, di men yon dam ap viv USA, li bezwen ofri w yon gran opòtinite. Opòtinite sa, ki sa l ye? Se yon biznis an liy. Biznis sa, lè w rantre ladan l, w ap gen yon boutik an liy. Nou konnen teknoloji avanse, yo te konn di, oh, mwen gen yon boutik. Ya, teknoloji ba ou biznis online. Men se menm bagay nou te konn fè yo. Tou senpleman, ou gen chans avèk telefòn nan men w lan, ou ka chanje lavi w, ou ka fè biznis kote w ye a, ou ka fè biznis pandan w ap travay, ou ka fè biznis pandan ou nan yon asanble. Donk, kounye a, teknoloji ba nou chans, gon pakèt bagay nou ka fè san nou pa pral chita yon kote, san ou pa di konsa ou m bezwen yon place. Avèk telefòn ki nan men w lan, avèk yon laptop ou gen yon smartphone, gon pakèt bagay ou ka fè. Donk, opòtinite sa a, kòman ou ka rantre nan opòtinite sa a? Ou bezwen pou w ap viv USA ansanm avèk mwen. Jan m di a, si w ap viv yon lòt kote, lè m rive direktris, mwen ka anwole entènasyonal. Men pou le moman, mwen ka anwole moun ki USA. Si ou ta bezwen sezi opòtinite sa a, m ap mete nimewo m nan chat lan, ou menm w a ekri m sou Messenger, ekri m sou WhatsApp, ekri m sou YouTube pou fè w konnen ou bezwen sezi opòtinite sa a. Opòtinite sa a, ou pa bezwen anpil kòb pou sezi opòtinite sa a. Si w konn konbyen kòb? M p ap pale fò. Sèlman 130 dola. 130 dola sa a, lè w rantre, w ap gen yon website ki tou gen pwodui sou li. Yon website otomatik. Si w bezwen fè biznis ou grandi, si w bezwen ofri moun biznis ou, sa w ap vann nan ou bezwen ofri moun, sèlman ou bezwen achte pwodui. Pwodui sa yo, lè w achte, w ap achte a 50% off pou ofri lòt moun. Ou ka ofri yon moun ale sou website ou, ou fè biznis ou grandi. Se ou menm ou ka fè pwomosyon pou biznis ou, paske se biznis ou li ye. Donk, si w ta bezwen opòtinite sa, ou ta renmen jwi opòtinite sa, nou menm nou la pou n fè w jwi l. Lè w rantre nan biznis la, ou pa pou kont ou, gen lòt moun k ap akonpaye. Nou gen yon team k ap tann ou. Donk, mwen p ap pale twòp, mwen p ap pale anpil. Si w bezwen sezi opòtinite sa, ekri m nan chat la, m ap rive sou ou. Ekri m sou Messenger, m ap rive sou ou. Si w ekri m sou lòt platfòm yo, e poukwa pa TikTok, w ap jwenn mwen. Donk, nou p ap pale anpil, n ap rete la, tcheke m pou n fè biznis la ansanm.